Ap kriye? Oh! Li menm. S'appelle Sofe Papi. Oh! François? Bon, ben, lè yon moun pa respire, kè l pa bat, sa vle di l mouri. Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou gen Youmi Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou ki pa yon lòt ke yon reyaksyon sou feyton Orpheline nan, feyton moman an, feyton anpil nan nou apresye, feyton ki vrèman enteresan. Avan m kòmanse avèk videyo a, pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè anba epi like videyo a. La nou ka konstate kòman Fadaël li menm li antre andedan kay François a pou l al fè dega, pou l al fè lòbèy. François li menm ki te nan lari, nou tout la konnen François te toujou konn dòmi andedan kay lan paske kay li se pou li, l pa ka kite kay li konsa, l kite François fanmi l yo kay Ericson, li menm li toujou abite nan kay la. François te deyò, François grangou, li swaf dlo. Premye sa François fè, li pran dlo l pou l bwè. Fadaël ansanm avèk li bandi yo pa t wè kisa pou yo te fè, se anprazone dlo a. Malerezman pou François, François mouri. Avan François mouri, Fadaël pase François anpil tenten. E li menm ap eksplike Fadaël ki kote li te jwenn li, se lavi l te bay Fadaël, Fadaël pa t sipoze fè sa. Wouch, Fadaël di pinga François raple l de kote li te jwenn li, bagay sa yo. E nou sonje nan youn nan bandi yo, se papa Fadaël, san nou pa bliye, nou p ap bliye sa. Pral gen koze, Fadaël avèk tout papa l k ap pran pòz bandi la, yo gen pou yo regrèt, y ap peye sa trè chè. Malerezman, François mouri. Aprè anpil odyans Fadaël fè nan figi François, François mouri. Se konsa Tera li menm ki vini pou l vin salye papa l paske Tati Souka gen pou l vin chèche yo pou yo kapab ale nan lòt kay la. Fadaël te gentan konnen kay Erickson lan san yo pa t konnen. La n ap gade kijan Tera li menm li wè papa l mouri. Menm moman an Fadaël atake Tera tou, rale zam sou Tera, fè Tera pase mizè konsa yo arive kidnape Tera. La n ap gade Keisha ki vini tou cho tou bouke ki vin salye papi l tou pou l ka vin di papi l li prale paske Tati Souka pral debake yo kay Erickson lan. Men malerezman Keisha tonbe sou François ki mouri. La n ap gade kijan l ap souke papa l. Ou menm ki gen papa, ou menm ki te konn ap fè byen, ou pa ka gade pati sa pou w pa kriye. Pati sa vrèman tris. Mwen menm m ap gade l mwen kriye. Anpil fwa gen bagay k ap fèt nan anpil epizòd. Se bagay ki rive, se bagay ki pase reyèlman, bagay ki fèt istwa vrè. Bagay sa yo vrèman atriste. Bagay sa fè dlo soti nan je m. Ou pa ka pa atriste paske fanmi François pa merite sa. La n ap gade kijan Keisha ap souke papa l, l ap kriye, l ap souke papa l. Li pa t atann si papa l t ap pran lanmò sa tou kri konsa. Fadaël gen pou l peye sa trè chè. Paske Fadaël kite vwazin Tessia ki se yon cœur de pierre k ap kondwi l, k ap sedwi li pou l fè mal. E vwazin Tessia, li pa bezwen anyen, se byen François yo li bezwen pou pwòp tèt pa l li menm. La a, n ap gade kijan vwazin Tati Souka vin chèche yo, apèn vwazin Tati Souka vin chèche yo, se konsa madan François vin parèt, li vin ap pale ansanm avèk Tati Souka. Tati Souka chita, y ap pale, epi madan François di l timoun yo pa la. Epi Tati Souka fache, bagay sa yo, se konsa y ap pale, diskite, epi madan François di, timoun yo te sipoze al di papa yo y ale, ke y ap deplase, se sa k fè youn nan timoun yo pa la. Se konsa, jan n ap gade dyalòg moun yo, e Keisha li menm ki parèt a tout vitès li, a tout volim li, men manman Pema n ap gade kijan Keisha ap kriye, li poko ka fin pale, mo a poko ka soti pou l di manman l, papa l François mouri. E madan François anvi konnen kisa ki genyen. Anpil nan nou pa t vle pou sa te rive. Anpil nan nou pa t vle pou Franswa te rive. Anpil nan nou te toujou ap di Bondye ap pwoteje fanmi Franswa. Nou tout nou te panse fanmi Franswa t ap sove san youn nan yo pa t ap mouri. E malerezman se sa ki rive. N ap gade kijan Keisha ap kriye larmes aux yeux pou l di manman l, papa l Franswa mouri. Sa vrèman tris ou menm k ap gade epizòd sa a nan moman. Ou menm k ap gade videyo a, n ap touche, ou pa ka pa touche paske istwa sa a vrèman tris, li touchan pou gen papa w pwòp papa w, yon moun w ap fè byen avè l, byen an tounen mal. Bagay sa a se pa bagay jwèt, se bagay istwa vrè, se bagay reyèl. Anpil fwa nan vi a n ap fè byen pou yon moun, byen an tounen mal. Nou ka gade Keisha pa gen bouch pou l bay nouvèl la, se sèlman kriye l ap kriye. Mezanmi, madan Franswa pa konn si pou l monte, si pou l desann. Fanmi Franswa pa merite bagay sa. Bagay sa resi twòp pou fanmi Franswa. N ap gade Tati Souka ki sezi, n ap gade kijan li mete men li sou bouch li. Fanmi Franswa pran yon move kou e gen dèyè toujou. Fadaèl li menm li fè konnen ke l a pral fè toujou. N ap gade Fadaèl ansanm avèk vwazin Tesia. Vwazin Tesia, je w chèch anpil. Pou jan fanmi Franswa te apresye w, ou oblije kite èn moute w poutèt yo pa t ba w ti pitit la, gade kijan fè l ap fè mal ke li pa t sipoze fè. Lè n ap gade Tesia ansanm avèk Fadaèl ki vini nan rankont ansanm avèk bandi yo, yo vin trase plan. Yo vin trase plan, nou pral konstate ke kijan vwazin Tesia li menm, lè Fadaèl di, tout byen yo gen pou vin sou non l paske li siyen menm jan ansanm avèk tout timoun Franswa yo. N ap gade kijan vwazin Tesia gade Fadaèl paske vwazin Tesia li menm tout konba sa l ap mennen an se pwòp konba pa l l ap mennen, Fadaèl pa janm konnen paske vwazin Tesia vle pran byen yo pou li, pou Fadaèl, Fadaèl timoun toujou l pa konnen si vwazin Tesia se byen yo l bezwen. E vwazin Tesia oblije gade Fadaèl avèk yon zye rega sou kote. E Fadaèl pa konn anyen. Ap gen bif toujou paske lè tout fanmi Franswa fin mouri, kijan Fadaèl ansanm avèk vwazin Tesia pral fè? Paske vwazin Tesia se byen yo l bezwen, Fadaèl pa konn. La n ap gade kijan yo antann yo pou yo rele Marvens. Kiyès ki bay nimewo Marvens? Se vwazin Tesia. Men vwazin Tesia, ou mechant anpil. Ou mechant. Fanmi Franswa pa merite sa. Pou yo mande yon sòm lajan paske tera nan men yo. Tera ap pran move kou la a e yo gen pou yo tire, tiye Tera. Mezanmi bagay lan vrèman egzajere. Nou pa konnen si Tera ap mouri, nou pa konnen aprè Franswa kiyès ki gen pou mouri ankò, nou pa konnen si yo gen pou vin fè lòt zak ankò. Men nou tout lan ta renmen pou Bondye bay lafanmi Franswa yon jistis. Pou fanmi Franswa jwenn jistis yo nan men Fadaèl ansanm avèk Tesia, vwazin nan ou mechant anpil. Anpil nan nou pa ka tann lòt epizòd ki gen pou vini paske Bondye gen pou l bay fanmi Franswa jistis li anba de manman chanprèl sa yo.